C'est l'émancipation de la culture haïtienne et ses œuvres. À noter ke nou nan vant siyati Fantom rap, papa rap dè nasyon an. À noter ke nou tout konnen B13, B13, B13. Epi nou konnen Fantom, papa Fantom, m t ap mouri jodi a. Fantom, Rad, Eko 609. M t ap mouri jodi a, Ogou Feray, mèkredi. E nou tout konnen Eko 609 li menm, c'est l'émancipation de la culture haïtienne et ses œuvres. Nou oblije bay papa a verite. A noter ke nou tout konnen Fantom se papa rap, papa rap dè nasyon an. E woy, se Billy Swag, nou di l mèsi. Woy, sa s on koup 2021, tout ane yo nèt. Fantom rèd. E jan nou toujou di l lan, n ap fè w viv imaj lan, m panse ke partout dans le monde, à travers Echo 609, paske nou menm, c'est l'émancipation de la culture haïtienne et ses œuvres, se Fantom, se Fantom, Fantom, papa rap dè nasyon an, se Echo 609, l'émancipation de la culture haïtienne et ses œuvres. A noter ke nou konnen se El Primero, rapè nan mond lan, li gon si bèl demwazèl bò kote l. Talè a demwazèl la sot kriye, Fantom, papa rap dè nasyon, nou tout konnen l, c'est l'émancipation de la culture haïtienne et ses œuvres. A noter ke nou menm.